Si yo kòmanse dezòd la, mwen menm m ap acheve l. Ti Krizo, nou pral atake mèt yo jis nan tribi yo. Ey! Vini m pale w, vini, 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 vini. Vini, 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 m pral moutre w fè lajan. M pral moutre w fè lajan. Ah! Se pa de king lan m ta pral pale. Se lajan m pral moutre w fè. M konnen w renmen king lan. Sa w renmen nou wè? Ale make Atchoula Prod epi antre abòne. Al pataje chanèl la, ok. Men la se lajan m pral moutre w fè. Rale telefòn ou an. Antre nan Play Store. Ann ale ansanm avè m nan Play Store. Ok. N ap telechaje ansanm Telegram. Lè w fin telechaje Telegram nan, swiv ansanm avè m tout pati sa yo. Men kijan pou kreye Telegram nan. Men w ap antre sou Play Store. M ap chache Play Store m nan, m antre nan Play Store. Lè m fin nan Play Store m nan, m ap make Telegram. La se Telegram mwen an. Kounye a m ap ouvri Telegram nan. Paske m te genyen l tou enstale. Lè m fin ouvri l, la se Money Everyday. Lè w ka make l, ou va gade, oubyen ou antre sou lyen yon lòt moun. La se mwen menm, wè li. Sa se yon lyen mwen antre ladan nan Money Everyday la. Sa se kote m fèk apèn antre. Epi m pral montre w ke sa a la, lè w pou fè kòb, la yo se kote ou ka reponn, ou wè li, ou ka antre la. Lè w fin antre la, ok, lè w fin patisipe ladan, yo di w check. Kounye a la lè w check, ou wè li, la ou antre la konsa, ou pa bezwen al fè anyen, ou pa konn sa w pral fè, sèlman ou just ou antre. Lè w antre konsa la, ou wè jan bagay yo ye, epi bagay sa yo gade, epi ou tounen. Ok, ou tounen. Lè w tounen ou vin la, yo di w check kounye a la. Ok, la se nan kesyon, ou tounen la, yo di w check. Lè w check, ok, la yo di w ou earn. Men ni, m te 30, yo ban mwen 5 dola met sou li, fè l 35. Enben, kounye a la, pou m montre w, la m ap soti sou app la, e kote tou ka gad videyo, ou gade videyo, ok, la ou vin ou gade videyo sa, y ap ba w 8 dola. Y ap ba w 8 dola lè w fin gade videyo sa. Ok, la, mwen menm, ou wè li? M ap tounen, m ap soti sou app sa, m pral antre nan lòt, nan lòt la ba ou pou m montre w. La se kont pa m nan. Ok, la se kont pa m nan. Lè m antre, men kisa yo di m. M gentan gen 4 moun envite, m gen 300 dola. Lè pou m bagay, yo di m konsa, pou m retire li, li ensifizan pou m retire li, poutèt m manke, aktyèlman la, m manke 6 moun pou m bay. Lè m fin bay 6 moun nan, lè sa, sa se komisyon m rekipere nan 6 moun m gentan bay la. Ok, sa se komisyon m genyen nan moun m bay la. La, kounye a la, mwen menm, kan m fin bay kantite moun nan, m ap kapab bay. Wè li, sa yo, wè li, se moun ou, sa e kote w envite moun, wè li. Enben, m ap kite deskripsyon anba videyo a pou nou, epi nou menm, n a kapab rantre nan Telegram nan. Ok. Ok. Kounye a, lè w fini, w a vin kòmante anba videyo a. W a di, men ki rezilta w jwenn. Bye bye. Mèsi.